Zanmi entènot, bonswa. Se toujou yon plezi pou ke nou rantre lakay ou nan kad emisyon Edikasyon Jiridiko-Politik. Fòk nou diw ke emisyon Edikasyon Jiridiko-Politik se yon emisyon ki prezante pa mwen menm ki se Rebelson Marc. Nan emisyon sa kote ke nou pale de sa ki gen rapò ansanm avèk dwa, de sa ki gen rapò ansanm avèk politik, oubyen nou pale de yon sijè ki ap fè aktyalite. Se toujou menm plezi a chak lè ke nou rankontre w sou paj sa. N ap mande ou menm ki pral rejwenn emisyon an, oubyen ki gen pou gade emisyon sa, premye lè ou rive, ou kapab pataje emisyon an pou kapab ede plis moun dekouvri l. Emisyon an se emisyon w li ye, pataje l nan gwoup ke w vle, envite moun ou vle gade emisyon an. E fòk nou di w ke sèl fason ke ou kapab kontribiye nan avansman emisyon sa a, se lè ke ou pataje l, se lè ke ou kòmante, se lè ke ou renmen emisyon an, epi ou envite yon lòt moun, oubyen ou fè yon lòt moun dekouvri emisyon an. Se sèl fason sa a ke ou menm ou kapab ede emisyon an vanse. Jan ke nou mansyone nan, jan ke nou kapab remake nan tit la, emisyon an, nan yon premye, nan premye pati emisyon an, nou pral pale de sistèm nan. E nan dezyèm pati emisyon an, nou pral pale de ansanm de moun ki dirije peyi sa a pandan de 87 pou rive jodi a. Sètadi ke nou pral gade nesesite ki genyen pou ke gen yon lòt klas politik. N ap mande ou menm ki apèn rejwenn nou, oubyen ki pral rejwenn emisyon an, ou kapab pataje l lè ke w ap gade l la, li te mèt kèlkeswa lè a, ou kapab pataje l pou ede plis moun dekouvri emisyon an ki se emisyon edikasyon jiridiko politik. Nou pral pale de sistèm. Sistèm nan, si ke nou tap nou ap defini sistèm nan, nou kapab di ke sistèm nan se yon seri de pratik. Yon seri de pratik otoritarism, koripsyon, vyolans, e sitou aranjman ki genyen, aranjman ilegal ki genyen antre aktè yo, nan entansyon pou garanti epi kenbe ejemoni oligachi a sou ekonomi peyi a. Oubyen tou pou kapab toujou genyen kontwòl ekonomi peyi a. Men pou sistèm nan egziste, paske nou fòk nou di ke sistèm nan, nou erite sistèm sa a depi aprè, depi o landemen de lendepandans. Men sistèm nan li toujou itilize estrateji pou ke li menm li renouvle tèt li, pou ke li menm li toujou la. Si ke nou, fòk nou di ke si ke nou ap gade estrateji ke sistèm nan li menm li mete sou plas, li mete pou ke li kapab toujou renouvle tèt li, fòk nou di ke nou menm nou idantifye 2 gwo estrateji ke sistèm nan mete an plas. Premyeman, sistèm nan chèche konfiske Leta, nou kapab di l konsa konfiskasyon de Leta. E dezyèmman, sistèm nan li mete yon vyolans ejemonik pou ke l kapab toujou la, pou ke l kapab toujou kenbe tèt li an vi. E fòk nou di ke lè ke n pale de konfiskasyon Leta, nou wè plizyè eleman. Nan yon premye tan, nou kapab di ke moun ki kontwole sistèm nan ou ankò eleman ki anndan sistèm nan, premye sa pou yo fè lè ke n gade konfiskasyon Leta, premye sa ke yo mete, nou remake, nou wè ke nan konfiskasyon de Leta, gen sa ke n te kapab rele finansman dè eleksyon. Sistèm nan, chak fwa pa egzanp gen eleksyon, ou toujou jwenn ke ekip moun, ankò, moun ki anndan sistèm nan, moun ki fonde sistèm sa a, yo la pou ke yo finanse yon ansanm de moun pou ki al reprezante yo nan eleksyon yon fason pou yo kapab toujou, toujou genyen kontwòl enstitisyon politiko administratif, administrativ yo. E dezyèm eleman nou kapab idantifye nan konfiskasyon de Leta, nou wè se koripsyon dè fonksyonè. Koripsyon dè fonksyonè. Kote ke ou jwenn tout moun, swa ke ki ap sèvi Leta ou ankò ki ap sèvi peyi a, ou jwenn tout moun sa yo, yo nan koripsyon. Paske se yon ansanm de moun ki ap anrichi tèt yo de manyè ilegal, ki ap anrichi de manyè pèsonèl, o detriman tout yon popilasyon. E nou wè sistèm nan mete tou yon kanpay kote ke li gen yon ansanm de moun ki ap travay pou li, ki gen yon travay ki pwòp a yo menm ke yo ap fè. Sa ke nou te kapab rele diskalifikasyon de pèsonalite. E sa, nou kapab di ke ki se youn nan estrateji kote ke, ki fè ke nou kapab remake apre pandan 30 dènyè ane yo, se yon sèl kategori moun ki la. Yon sèl kategori moun ki la. Paske lè ke nou pale de diskalifikasyon de pèsonalite entèg e konpetant, nou kapab di ke se yon kanpay ki la, yon sòt de pwopagand, kote ke yo fè moun, swa moun ki entèg yo, yo fè moun ki entèg yo, moun ki konpetan yo, yo menm yo vin pè rantre nan sa ki gen pou wè ansanm avèk politik. Paske ou kapab wè ke se yon ansanm de moun ke yo jije swa ke yo kalifye ki pa sitwayen, se moun sa yo ki fè politik. Paske majorite moun ki kalifye, ki fòme, ki konpetan, ki entèg yo, yo vin fè yo pè politik, kote ke yo di yo ke politik la, se moun ki pa fòme, se vagabon, se malandren ki fè politik. Tout sa, li antre nan estrateji ke yo itilize pou ke yo toujou, nan estrateji ke yo itilize pou konfiske Leta a. Se sa k fè ou kapab wè nou pale de diskalifikasyon de pèsonalite entèg e konpetan. Yo fè moun ki pwòp, moun ki al lekòl, moun ki konpetan, ki fòme, yo fè yo pè fè politik, paske yo vin fè politik la tounen yon espas kote ke ki pa genyen moun de byen ditou. E dezyèm estrateji, piske nou t ap pale de premye estrateji a, ki se te konfiskasyon de Leta, dezyèm gran estrateji ke yo mete sou pye, nou gen sa ke nou te rele, nou kapab rele vyolans ejemonik. Vyolans ejemonik la, kote ke ou jwenn se ensekirite, se enstabilite, epi vin gen, chak moman toujou gen yon ratman de pwodui ke moun ap bezwen pou ke yo kapab sèvi, reponn ansanm avèk bezwen yo nan sosyete a. Si ke n pran ensekirite a, tout moun konnen kisa ensekirite a vle di. E lè ke n pale de ensekirite, nou pa pale de ensekirite kote ke ou jwenn se sèlman moun swa ki pa kab vakye ansanm avèk aktivite yo, men nou ap pale de yon sekirite, yon ensekirite jeneralize, kote ke ou jwenn gen yon ensekirite alimantè, ensekirite tout bagay nèt. Se sa ki fè nou pale de ensekirite. E si ke n gade de enstabilite, nou kapab di ke sur le plan sosyo-politik, Kesyon stabilite a, nou pa kapab pale de li. Paske se yon peyi kote ke ki vin parèt kòmsi yon peyi ki enstab. Toujou genyen yon seri de manifestasyon, toujou genyen yon seri de revandikasyon, men revandikasyon sa yo pa gen anyen pou wè vrèman ansanm avèk revandikasyon pèp la. Si ke n pran, pa egzanp, sou dènye prezidan eli ki te la, volim manifestasyon ki òganize, nou pa genyen chif la, men nou pa genyen chif la. Men gen atik ki pale de yon seri de 2900 ka de manifestasyon. E se si, se pa sèlman pou ta di ke se manifestasyon pasifik, se yon ansanm de manifestasyon violant. Kote ke toujou gen yon se yon ansanm de manifestasyon a karaktè violan ke yo ye. Tout sa se pou kapab e toujou, toujou kenbe sa ke yo rele enstabilite a. Paske lè ke n ap gade ansanm de manifestasyon, ansanm de peyi lòk ke nou konnen, e lè ke lekòl pa ka fonksyone, tout lòt biwo pa ka fonksyone. Efektivman moun yo pran lari, men vrèman gen moun ki pran lari, men yo pa vrèman konnen, menm yo menm yo pa konnen ki rezon ki fè ke yo menm yo pran lari a, paske se yon ansanm de manifestasyon ki kontwole, ki gen yon bi, ki gen yon lòt objektif kontrèman ansanm avèk sa ke moun ki patisipe ladan l yo yo menm te kapab konprann. E toujou nan vyolans ejemonik la, nou kapab remake toujou gen yon seri de ratman de pwodui. Pa egzanp, si ke n pran, nou te kapab di l konsa, si ke n pran kesyon gaz la, au fur et à mesure, ou toujou wè, toujou gen yon ratman, ou tande gen yon ratman gaz. A chak fwa ke yo vle, swa ke yo vle fè popilasyon an kanpe, swa yo di ke gen yon ratman gaz, kous yo pral moute. Tout sa rantre nan estrateji ke sistèm nan li menm li mete sou pye pou ke l kapab toujou la, pou ke l kapab renouvle tèt li. N ap raple w ke la, e jan ke n te di la, nou nan premye pati emisyon an, paske nou di w ke emisyon an li menm li gen 2 pati. Nan premye pati, kote ke nou ap pale de sistèm nan, e nan dezyèm pati a, kote ke nou ap pale, e nou ap pale de nesesite ki genyen pou gen nouvèl tèt nan klas politik la, ou ankò pou gen yon lòt klas, ankò pou gen yon lòt klas politik. Pou gen yon lòt klas politik. Ok. Avan ke nou rantre nan dezyèm pati emisyon an, n ap raple w ke nou sot pale de sistèm nan, piske se li menm ki te fè w, ki t ap pale, se de sa ke nou t ap pale nan premye pati emisyon an. N ap di w kite nou bwè yon ti dlo pou ke nou kapab, paske l fè cho anpil, pou ke nou kapab patisipe, pase nan dezyèm pati emisyon an, kote ke nou pral pale de klas politik la, nesesite ki genyen pou genyen yon lòt klas politik avèk nouvèl tèt, avèk jèn fanm, jèn gason ki genyen bòn entansyon e ki renmen peyi tout bon. Ok. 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 Ok, mèsi pwofesè. Ok. Ok, pou m reponn ansanm avèk kesyon an, e w ap pale de sistèm, de ki sistèm ke ou vle, ou vle pale. Ok, lè ke nou ap pale, nou ap pale de sistèm, nou vle pale de sistèm ki an plas, nou kapab di ki la e depi apre lendepandans, men ki toujou gen yon posibilite pou ke li renouvle tèt li. Lè ke nou ap pale de sistèm, nou vle pale de fason, de fason ke aktè nou yo yo menm yo, yo konstwi estrateji ke yo mete sou plas pou ke se yo menm ki, pou ke gen yon ansanm de moun ki toujou la, pou ke se yo menm ki toujou kontwole yon seri de enstitisyon politiko-administrativ nan peyi a. E se youn nan rezon ki fè ke lè ke o debi, nan o debi emisyon an, lè ke nou t ap eseye defini sistèm nan ansanm avèk mo pa nou, nou te di w ke sistèm nan se yon ansanm de pratik, otoritarism, koripsyon, vyolans, e sitou aranjman ki genyen antre aktè yo, pou ke aranjman ilegal ki genyen antre aktè yo, nan entansyon pou garanti epi pou yo kenbe ejemoni oligarchi a sou ekonomi, sou ekonomi, sou ekonomi, sou ekonomi peyi a. Se efektivman sa, se de sistèm, se de sistèm sa ke nou t ap pale. Nou t ap pale de sistèm nan, se te, se sur le plan, sur le plan. politiko-administrativ. Paske fòk nou di ke menm leta ke tout tan ke nou menm nou ap kritike, kritike leta, leta se pa, se pa pou di ke se yon sèl moun ki leta. Leta se yon ansanm de enstitisyon. Men anndan enstitisyon sa yo, gen yon ansanm de moun ke nou menm nou te kapab rele de pèsòn fizik e ki la pou ki fè enstitisyon sa, enstitisyon enstitisyon sa, enstitisyon yo mache. Se de sistèm sa ke nou menm nou ap pale. De sistèm ki, nou kapab di ke, ki kenbe peyi an otaj depi plis, depi apre lendepandans. Malerezman, a chak fwa ke nou menm nou, yo jwenn gen posibilite pou ke yo ta dekonstwi l, men ki toujou jwenn yon fason pou renouvle tèt, ki toujou jwenn yon fason ki renouvle tèt li. Yon lòt kesyon. Nou kapab di wi, sa konsène sèlman Ayiti. Poukisa? Paske nou ap pale sur le plan interne. Nou ap pale sur le plan interne, nou pa pale sur, à l'échelle, nou pa pale sur le plan international. Nou sèlman sur le plan interne. Li konsène Ayiti, li konsène sèlman Ayiti, paske nou, emisyon ke nou ap fè a la, li baze strikteman sou Ayiti. E fòk nou di ke menm jan ansanm avèk tout peyi, Ayiti li menm li genyen règleman entèn li. Sètadi ke si ke mwen t ap pale sou e sa ke li t ap, li te gen rapò ansanm avèk m t ap pale pou lòt peyi, mwen olye de pale de sèlman sou dwa entèn, mwen t ap fè referans tou ansanm avèk, mwen t ap fè referans ansanm avèk dwa entènasyonal. Sa di ke yon ansanm de dwa ki reji rapò ki egziste antre, ansanm de règ ki reji rapò ki egziste antre plizyè peyi, ankò antre de peyi. Sa di ke akò yo, trete yo. Nan sans ke nou ap pale de sistèm nan, li konsène sèlman, sèlman, sèlman Ayiti. Si gen lòt remak, ou ankò si pa, si ke pa fin twò klè, ou kapab toujou poze kesyon pwofesè. Mèsi. Ok, nou pral pale de klas politik la. Klas politik la, lè ke nou menm nou, lè ke nou pale de klas politik la, nou vle fè referans ansanm avèk ansanm de moun ki dirije peyi a. Men nou vle pran nan yon dire byen, nan yon dire detèmine. Pa egzanp, nou vle pran l de 87 pou rive jiska no jou. Nou vle pale de yon ansanm de moun ki dirije peyi a. Ki ankò ansanm de eli, moun ki te gen chans dirije peyi a. Men fòk nou di ke moun sa yo, Est-ce que le problème c'est le système ou encore c'est le ça ou les agents du système? Ben, le problème se se sistèm, nou kapab di ke se sistèm. Pwoblèm nan, li alafwa sistèm nan e li alafwa moun ki ap sèvi sistèm nan. Paske sistèm nan, li pa sèlman, pa egzanp, se pa sistèm nan ki fè tèt li fonksyone. Se pa sistèm nan ki fè tèt li fonksyone. Paske sistèm nan, nou kapab di ke moun ke nou te kapab konsidere kòm ajan sistèm nan, se moun ke ki nan enstitisyon politiko-administrativ yo. Se moun ki ap pran, ki ap pran desizyon yo. Se yo moun ki responsab pou fè yon ansanm de bagay anndan peyi a. Se yo menm nou te kapab konsidere kòm moun ki ajan sistèm nan. Men nou kapab di ke moun sa yo yo menm, e kòmsi nou te kapab di ke moun sa yo se pitit sistèm nan. Paske se sistèm nan, nou te kapab di ke ki ba yo, ki ba yo nesans. E se youn nan bagay ki fè ke m te fè m te fè referans ansanm avèk de estrateji ke sistèm nan li menm li mete sou pye. Premyeman, m te di ke gen konfiskasyon de leta. Men pou gen konfiskasyon de leta, kisa moun, kisa e sistèm nan li menm li chache fè? Premyeman, yo finanse eleksyon. Ou jwenn kote ke moun ki ap, ki anndan enstitisyon yo, se yon pakèt moun, se yon pakèt moun ki nan koripsyon. Se youn nan rezon ki fè n te pale de koripsyon dè fonksyonè, epi nou wè m te pale tou nan premye pati nan konfiskasyon de leta, diskalifikasyon de pèsonalite entèg e konpetant. Poukisa? Paske lè ke ou kapab jwenn de moun ki de bòn entansyon, ki vle patisipe nan eleksyon, ki vle patisipe nan eleksyon, ki genyen, ki vle swa sèvi komin li, sèvi peyi l, vrèman, ou gentan ou wè genyen yon kanpay ki gentan ap fèt kont, ki ap fèt kont moun sa a. Ou wè gentan gen yon kanpay ki ap fèt kont moun sa a. E se youn nan rezon tou, w ap wè anpil moun, anpil sitwayen, moun ki fòme, ki gen konesans, ki konpetan, yo ekate yo de, yo ekate yo de politik peyi a, yo toujou di yo ke swa politik se bagay moun ki pa al lekòl, se bagay moun ki pa fòme. Se tout sa, se diskalifikasyon an ki fè sa. Se moun, tout se kanpay k ap fèt kont moun konpetan, kont moun yo te kapab rele moun ki de bòn entansyon yo, ki fè ke yon ansanm de moun ki pè rantre nan politik. Paske depi yo rantre, yo fè yo pèdi tout sa ke yo te genyen e ki, tout sa ke yo te fè, tout fason ke yo te konstwi yo nan ane presedant yo, yo pèdi tout kalifikasyon sa yo. Paske nou te kapab di l jan ke anpil moun konn abitye di l, se pa, se sistèm nan, sistèm nan fè yon fason ke li sal moun sa yo, li elimine yo, oubyen li bwè yo, jan ke anpil moun te kapab di l. E lòt dezyèm estrateji ke m te site, se te vyolans ejemonik. Kote ke anndan vyolans ejemonik la, ou wè gen ensekirite, gen enstabilite, epi gen peniri de pwodui. Se nan sans sa ke m te pale. Ok, pou nou retounen kote n te ye a, e si gen lòt kesyon, ankò si gen lòt sousi, nou kapab toujou, toujou ekri l nan ba kòman, nan espas kòmantè la. E nou te pale de, nou t ap pale de klas politik la. Nou te di ke klas politik la, se yon ansanm de moun, se moun ki te gen, se ansanm de eli ki te gen chans dirije peyi a pandan tan sa yo, antre 80, nou pran l de 87 pou rive a nos jours. Moun sa yo, nou kapab, lè ke nou gade konpòteman moun sa yo, e se youn nan rezon k fè n di ke gen nesesite pou gen yon lòt klas politik. Lè ke n gade konpòteman moun sa yo, nou wè ke se yon seri de moun ki antre nan politik, e se yon seri de moun, mèsi pwofesè, se yon seri de moun ki rantre nan politik, swa yon fason pou yo kapab reponn ansanm avèk bezwen ekonomik yo. Paske vi avèk koripsyon ki genyen anndan enstitisyon yo, fason ke moun yo ap anrichi de manyè ilegal e o detriman popilasyon an, se yon gwoup moun ki jije ke li enpòtan pou ke yo menm yo antre, pou ke yo vin, pou yo vin plen sak yo, vin plen pòch yo, jan ke yo konn abitye di l nan lari a. Pou yo kapab reponn ansanm avèk bezwen ekonomik yo. E lè ke w ap gade moun sa yo, efektivman yo reyisi. E vrèman moun ki, e vrèman e gwoup ki nou te kapab di ke ki sibi a, se popilasyon an. Moun sa yo menm yo reyisi. E lòt remak ke nou dwe fè tou, moun sa yo se yon ansanm de moun ki pa genyen lòt mwayen pou ke yo egziste vrèman, pou ke yo menm yo fè pou yo parèt tèt yo, oubyen pou ke yo toujou la, pou moun toujou konnen ke yo menm yo la. Yo pa genyen lòt mwayen. Se yon ansanm de moun swa ki pa genyen metye, oubyen se yon ansanm de moun ki abandone metye ke yo menm yo te genyen pou ke yo kapab vin piye peyi a. E lòt pratik ki devlope ankò, ou vin wè ke dènye ane yo la, se yo ki toujou la, se paske yo vin fè santi, popilasyon an santi, ke moun ki kapab reponn ansanm avèk bezwen yo, se moun ki plis avanse ekonomikman. Paske nou kapab wè ke, m pa raple m ki ane, e nou kapab remake, te gen yon epòk ta pral gen eleksyon ke anpil moun te toujou konn ap di, ke swa entèl gen pwoblèm entèl pa genyen, l ap fè yon bagay pou peyi a. Nou te kapab remake ke te genyen sa nan lari a. Epi moun sa yo, se moun ki toujou la yo, nou kapab wè se moun ki petèt pi byen antoure ankò, ki plis reponn ekonomikman. E yo toujou itilize yon fason pou ke yo al fè yon premye, kòman m te kapab di sa, prestasyon, sitou nan katye ke nou menm nou te kapab rele katye defavorize yo. Sitou nan peryòd kanpay yo, ou kapab toujou wè yo chèche konnen ki vrèman, kisa ki vrèman pwoblèm popilasyon an, epi yo reponn ansanm avèk pwoblèm yo. Yo reponn, yo montre ke yo vrèman genyen volonte pou ke yo sipòte popilasyon an. E n kapab wè moun sa yo, kit se, menm si se prezidan, menm si se senatè, se depite, yo toujou la pou fè yon ansanm de aparans e fè popilasyon an yon seri de pwomès, byen ke yo konnen ki pa nan atribisyon yo, swa antanke senatè oubyen antanke depite. E pèp la li menm vin kwè, e popilasyon an li menm, li vin kwè nan sa. Kote ke li plis kwè ke moun ki ap fè pou li a, se moun ki kapab reponn ansanm avèk bezwen peyi a. Se yon moun swa ki gen gwo machin, ki gen gwo mwayen ki soti nan yon katye ke yo konsidere ki siperyè ansanm avèk katye ke yo menm yo rete a. Egzanp ki pi resan, si ke nou pran egzanp ki pi resan, nou kapab pran egzanp kote ke semèn pase yo la, nou wè ke tout moun ki swete vin premye minis, kote ke yo pral fè depo pyès yo. Men, nou kapab wè tout moun ki parèt sou gwo machin, pil lòt moun dèyè yo, yo twouve ke se nòmal. M ka konprann ke se petèt se Ti Youri, se yon abolotcho. Men, nou kapab wè kisa yo mete, de kisa yo plis pale de Ti Youri, yo plis mete aksan, paske Ti Youri vin fè depo pyès li pou premye minis sou moto. Paske yo vin twouve ke yon moun ki swete premye minis, se yon moun ki ta dwe nan gwo machin, tente, bagay sa yo, li pa ta dwe vin sou moto. Se youn nan egzanp nou kapab di ke ki pi resan. Men, fòk nou di ke moun sa yo, konpòteman moun sa yo, yo vin bay, li vin bay nesans ansanm avèk sa ke nou te kapab rele yon cercle vicieux. Cercle vicieux a se kisa? Nou kapab di ke se yon ansanm de koz ak efè ki mete peyi a nan sitiyasyon ke li menm li ye la. Se sa ke nou rele cercle vicieux a. Ansanm de koz, ansanm avèk, ansanm de koz e efè ki mete peyi a nan sitiyasyon kote ke li twouve l jounen jodi a. Men, cercle vicieux a, nou kapab di ke anndan cercle sa, nou jwenn gen povrete, gen inegalite, e genyen, gen sa, e li egziste, e povrete, inegalite, e gen sa ke nou te kapab rele twoub sosyo politik epi enstabilite, sa ke nou sot pale de li toutalè la. Lè ke nou gade sèk, toujou nan sèk visye a, lè ke nou gade sa ki gen pou wè e ansanm avèk e sèk, e sa ki anndan sèk visye a, kòm rezilta, kòm nou di se ansanm de koz ansanm avèk efè, lè nou gade anndan sèk visye a, nou wè gen povrete, gen inegalite. E lè ke n pale de povrete ansanm avèk inegalite, se an tout matyè. Povrete, kote ke ou jwenn popilasyon an ap fè fas ansanm avèk yon seri de difikilte ke li menm, podyab, li pa gen ase kapasite pou ke li reponn. E lè ke nou ale sur le plan éducatif, Malgre ke konstitisyon an, li fè, li bay, li fè Leta vin prensipal garan dwa edikasyon ak ansènyeman nan peyi a, sa pa anpeche ke ou jwenn majorite timoun nan, nan katye ke yo rele katye popilè yo, ou jwenn majorite timoun ke yo menm yo toujou pa ka al lekòl oubyen yo toujou nan lari a e yo vin gen tout sòt de non, ou wè y ap rele yo timoun lari, san konte lòt sa ke nou menm nou konn nou konn nou konn tande. Fòk nou di ke edikasyon nan peyi Dayiti se yon chaj ke konstitisyon an li menm li li bay leta ak tout kolektivite teritoryal yo. Leta genyen obligasyon pou ke li mete lekòl gratis nan avantaj tout moun epi veye ki nivo fòmasyon ke moun ki ap fè kou yo ankò ansenyan yo, veye ki nivo fòmasyon ke ansenyan yo menm genyen sou nan tout sektè, kit se te sektè piblik, kit se te sektè prive. E fòk nou di ke premye chaj Leta genyen, toujou swivan selon konstitisyon an, premye chaj, oswa premye responsabilite ke Leta genyen, se skolarizasyon. Men Leta sa a, men toujou menm Leta sa a, li dwe ankouraje moun ki genyen volonte pou ki konstwi lekòl prive. E ansèyman fondamantal se yon obligasyon pou tout moun nan peyi Dayiti. Se yon obligasyon pou tout moun nan peyi Dayiti. E lè ke w nan nivo fondamantal, ke materyèl ke w ap bezwen pou ke ou menm ou sèvi, pou ke ou ankò pou timoun nan sèvi, se leta ki gen responsabilite pou ke l ta dwe bay tout timoun materyèl sa yo gratis. Materyèl yo. Men malerezman, nou wè ke moun ki responsab pou ki fè enstitisyon yo mache, pou ki reponn ansanm avèk sa ke konstitisyon an di yo, di a, moun sa yo, se yo menm pito ki soustrè, ou ankò ki vòlè, ban m di l konsa, edikasyon jèn, edikasyon timoun nan peyi Dayiti. Kote ke ou jwenn se moun sa yo, se nan men yo timoun ki gaye nan lari a, se yo nan men yo timoun yo ap resevwa move tretman, e se yo menm tou ki fyè pou yo menm pou y ap di ke pitit yo ap etidye aletranje, ke pitit yo lekòl kay frè X, pitit yo lekòl kay sè, e pitit yo nan tèl kolèj. Poutan, se yo menm ki responsab pou ki ta ede tout lòt, pou ki ta fasilite tout lòt timoun yo ale lekòl, timoun ke yo menm yo menm ankò ap bay move tretman nan lari a, timoun ke yo rele timoun lari yo. E fòk nou di ke ankadreman ke timoun yo pa jwenn, li peze lou nan sa ki la. Li peze lou. E meyè fason ke nou kapab reve, ankò panse ke nou gen, nou kapab gen yon lòt peyi, se kòmanse pa ankadre timoun yo, kòmanse bay jèn yo plas yo nan sosyete a. E lè ke w ap gade sur le plan économique, ou jwenn yon ansanm de moun, kote ke se yo menm sèlman ki genyen, se yo menm sèlman ki gen posibilite pou enpòte, pou ekspòte, ki kenbe ekonomi peyi a an otaj. E se efektivman se de moun sa yo ke nou t ap pale talè a. E se menm moun sa yo ki toujou prè pou finanse yon ansanm de kanpay yon seri de kandida, swa a la prezidan, swa pou senatè, swa pou depite, pou ke yo kapab asire yo ke yo toujou genyen moun ki la pou ki sèvi sistèm nan e pou ki pèmèt sistèm nan li menm renouvle tèt li. E ou wè ke moun sa yo, se yo menm ki toujou gen posibilite pou ke yo enpòte, pou yo ekspòte, e se yo menm ki genyen kontwòl pò yo. W ap wè ke gen yon ansanm de moun ki soti nan, ki soti nan mas la, ki gen mwayen ki te kapab envesti, ki te kapab enpòte yon ansanm de pwodui, nan, ki te kapab ekspòte yon ansanm de pwodui tou, pou ki vin, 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 pou ki voye aletranje ou ankò fè yon ansanm de pwodui rantre nan peyi a pou vin vann. W ap wè malgre moun sa yo gen, yo gen, yo, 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 yo genyen mwayen ke yo te kapab fè l, swa ke moun ki nan dyaspora gen volonte, men w ap wè ke pa genyen posibilite. Sistèm nan pa ba yo posibilite. Ò, pandan se tan ke, depi ke sa ke w ap fè a se pou bagay swa ki ilegal, ankò ki kontrè ansanm avèk lwa peyi a, tout moun ta dwe genyen menm posibilite swa pou enpòte oubyen pou ekspòte. E lè ke n gade toujou, menm sou le plan jiridik, nou gen yon, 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 nou gen yon pouvwa, ankò, nou gen yon jistis ki kontwole, ki kontwole pa yon ansanm de moun. Ou kapab remake gen yon ansanm de moun, malgre tout dezòd, tout sa ke yo fè, tout sa ke yo fè, yo, lajistis peye kòmsi yo vin parèt kòmsi yo pi fò pase jistis peyi a. Jistis peyi a, nou wè ke yo plis itilize l kont moun ki pi fèb yo, moun ki pi ba yo. Se yo menm. W ap wè ke yon ansanm de moun, malgre non yo site nan koripsyon, malgre non yo site pami moun ki prete plizyè milyon de goud, malgre yo gentan gen 50 an, yo gen 60 an, yo gen 70 an, pou 80 an, e yo wè ke pwosedi ki mete an plas pou ke moun prete lajan, li pa respekte, se koripsyon. W ap wè ke jistis la vin parèt e prèske enpwisan pou ki rele moun sa yo, pou ki mande moun sa yo règleman. E si ke n gade twoub, twoub sosyo-politik. Anndan twoub sosyo-politik yo, anndan twoub sosyo-politik la nou jwenn se enstabilite, se difikilte ki genyen pou òganize eleksyon. Talè a n te pale de enstabilite a, men nou wè ke se difikilte ki genyen pou òganize eleksyon. Lè ke w ap gade nan lòt peyi, ban m fè referans a kèk peyi, lè ke w pran Sendomeng pa egzanp, gen eleksyon òganize de manyè regilyè. Eleksyon òganize de manyè regilyè. Lè ke w gade lòt peyi Etazini, eleksyon toujou fèt nan lè ke yo prevwa fè l. Lafrans toujou, eleksyon fèt nan lè ke yo prevwa fè l. Men poukisa t fè ke Ayiti, si ke nou ap gade depi ki tan ke leta peyi a nan enposibilite, ou ankò responsab yo nan enposibilite pou ke yo òganize eleksyon. E fòk nou di ke sèl fason ke nou kapab renouvle enstitisyon nou yo ki fin kraze a, se òganize eleksyon. Paske n ap raple w, nou pa gen parleman, nou pa gen eli nan peyi a menm. Menm pwosedi ki plase, ki la pou ke yo nome jij kou de kasasyon yo, sa fè plizyè ane ke pwosedi sa a li menm li pa respekte. Kote ou jwenn se arete sèlman ki ap nome jij kou de kasasyon, pandan se tan ke gen pwosedi ki la pou sa. E nou jwenn movèz gouvènans. E fòk nou di ke tout sa ke nou sot site yo la, gen yon grenn bagay ki a la baz, ki se movèz gouvènans. Èske w pa panse se pa yon estrateji politik ayisyèn fè de pwomès ki pa konsène atribisyon yo? Paske si yo pap di pèp la sa yo anvi tande yo pap janm eli. Wi, m panse ke sa se yon se yon estrateji. Paske yo, kòman m te kapab di sa? Yo kap, m kapab di ke yo jwe sou feblès pèp la. Paske yo konnen ke gen fòmasyon ke pèp la ta dwe genyen, ke pèp la li menm li li pa genyen. Paske yo konnen ke majorite moun ki ap viv nan sosyete a, efektivman, yo pa konnen atribisyon yon depite. Yo pa konnen atribisyon yon senatè. Kounye a wa imajine w ke yon moun ki senatè, ki depite, li pwofite sanble, ou ankò, li pwofite chèche konnen tout sa ke popilasyon an li menm li ta renmen konnen, tout sa popilasyon an ta renmen tande, paske moun sa yo, yo konnen pwoblèm popilasyon an, yo konnen tout difikilte ke popilasyon an li menm ap fè fas. Yo konnen ke pa gen lopital, yo konnen ke pa gen lekòl, yo yo konnen ke pa genyen pa genyen ponp pou ke e peyizan yo menm pa gen pwogram pou ki sipòte moun ki ap fè jaden, ki ap fè elvaj anndan peyi a. Yo vin di w sa ke ou renmen tande a. Yo di w ben, ekoute, ou menm ki peyizan, sa fè plizyè ane ke ou pa genyen, ou pa genyen dlo pou awoze jaden w, nou pral mete ponp pou ou, k ap mache ansanm avèk tèl enèji, enèji solè, oubyen ou pral genyen kouran pou ke ou toujou jwenn dlo, pou ou toujou, e, pou ou toujou awoze, awoze jaden ou. Y ap di w ke kote ou ye a ou pral jwenn angren gratis pou ke ou travay, ou pral jwenn, ou pral jwenn semans, ou pral jwenn semans pou ke ou toujou plante. Yo di w ke y ap pote l ba ou. Yo di w ke pwoblèm lopital ke ou te genyen an, li pral rezoud. Yo di w sa ke ou, ou yo konnen ke w ap anvi tande a, sa ke ou ta vle tande a. Yo di w ke w pral gen stad. Se sa yo di w. Yo di ke ou pral genyen, ou pral genyen, ou pral jwenn kote, ou pral gen lwazi, ou pral gen vi noktin. Se sa ke yo di w. Yo di w ke pwoblèm ensekirite pral rezoud. Men tout sa yo, se yon seri de istwa a dormir debout. Yo jis di w sa ke ou menm ou anvi tande a. Se sa. M panse ke kesyon an vrèman, se sa, li antre nan yon kad yon estrateji politik pou ke yo menm yo kapab toujou renouvle tèt yo. Paske, m sonje ke yon lè, m te nan yon espas kote ke te gen yon depite ki te la. Paske te gen yon rankont nan espas la, men te gen yon depite ki te la. Men se yon depite epòk la, ke moun espas kote l ye a yo te konn kritike l anpil. Epi lè ke l nan espas la, li di ke li p ap okipe moun ki, li p ap okipe moun ki la yo, moun ki ap pale deyò yo. Tou senpleman, li konnen lè eleksyon pral rive, li konn kisa pou l fè pou ke li menm, pou l kapab renouvle manda l la. Se sa ke l te reponn. Sa vle di ke yo gen pwòp estrateji yo, yo jwe sou mantalite pèp la, sou konpòteman pèp la. Yo konnen feblès pèp la. Efektivman, m panse ke se yon estrateji politik pou ke yo kapab toujou eli. Wi, efektivman, paske se kòmsi m te kapab di w ke li te di pèp la sa ke pèp la te vle tande a. Sa ke pwofesè Mirlande Manigat li menm pa t fè. Paske w ap wè, te gen yon estrateji kote ke w ap wè peyizan an, li te mèt te nan tèt mòn kote ke telefòn li sone, li tande yon moun ki ap pale, k ap di l ke se prezidan, vote l, men X, men Y. Sa di, e tout sa se antre nan estrateji pou ke yo di w tout sa ke w ta renmen wè a, tout sa ke w ta renmen tande a. Paske, w ap wè, lè ke estrateji sa te mete sou pye, w wè ke gen yon bann moun ki di w ke Martelly rele yo, prezidan rele yo, ke tann tan yo te la pa t janm te gen yon prezidan ki te rele yo, prezidan ki rele yo a se li menm pou yo vote. Tout sa se estrateji. Se estrateji. Sa w panse si nou ta fè menm jan? Bon, m panse ke, piske nou gen yon sistèm ki sanble ansanm avèk Lafrans, paske lè ke w gade, se toujou, yo gen yon paleman bikameral, sa vle di ke yon paleman ki gen 2 chanm, yo gen yon pouvwa egzekitif ansanm avèk 2 tèt, men sa ke m panse ki t ap mye, se t ap chanje pwosedi, fason, chanje pwosedi ke yo mete an plas pou yo nome premye minis la. M panse ke yo te kapab pran sa lakay Lafrans tou. Fason ke Lafrans nome premye minis li a, jan ke prezidan an nome l la, m panse ke yo te kapab fè l. Men, pou sa fèt, gen yon grenn bagay pou ki fèt, fòk ke gen yon chanjman konstitisyon. Paske si ke ou vle chanje leta, si ke ou vle kraze sistèm nan, fòk ke ou chanje konstitisyon an. Paske se konstitisyon an ki, se konstitisyon an ki di ke men sa ki dwe fèt, men sa ki pa dwe fèt. Paske byen ke otorite yo pa respekte l, men w ap wè ke nan sa ki avantaj yo a, yo toujou fè apèl ansanm avèk konstitisyon an. Si n pran a titre d'exemple, w ap wè ke depi, nou kapab di ke depi 2021, depi 2021 pou antre 2022, nou andeyò tout règ konstitisyon an. Men w ap wè jiska mentnan la a, e chak fwa ke gen yon avanse ki vle fèt, w ap toujou wè yon seri de moun ki toujou di w ke se tou, se enkonstitisyonèl, se pa sa konstitisyon an di. Pandansetan ke yo te andeyò konstitisyon an lontan, yo te deyò konstitisyon an lontan, lontan sa. M panse ke meyè fason an se t ap chanje konstitisyon an, bay leta yon lòt misyon, chanje fason ke yo ap nome yon ansanm de moun, chanje kondisyon delijibilite prezidan yo, senatè yo, depite yo. Paske kisa k vin pase? Si ke nou pran kòm egzanp, yon moun ki prezidan, yo di w ke ou prezidan, pitit ou dwe ap viv nan peyi a 5 an avan menm, yon egzanp, paske se pa sa konstitisyon an di, yo ta di ke nan chanjman konstitisyon k ap gen, yo ta di ke si ke pou w vin prezidan, fòk ke pitit ou ta nan peyi a 5 an, pitit ou ak tout madanm ou, fòk fanmi w ta nan peyi a 5 an avan menm ke ou prezidan. Oubyen, epi lòt bagaj ankò, fòk ke pitit ou kontinye viv nan peyi a, menm apre ke ou fin prezidan. La a, n ap dakò avè m ke moun sa li menm ki ap dirije peyi a, gen kèk bagaj ke li t ap oblije fè, paske li panse ke pitit li ap nan peyi a pandan ke l ap dirije a, e menm apre ke li fin dirije. E si ke pitit li ap viv nan peyi a, li pral panse ke tout sa ke l swete pitit li viv, jwenn nan peyi ke l te swete pitit li yo, pitit li leve a, l ap oblije travay pou genyen l nan peyi l. L ap oblije panse pou lopital, l ap oblije panse pou inivèsite, fòk gen wout, fòk gen sekirite, paske nan menm peyi sa se ladan l pitit li ye, l ap panse a rezoud kèk pwoblèm. Mwen pa kwè nan chans. Wi, nan amandman konstitisyon. Mwen panse ke amandman konstitisyon an se ta se t ap mye. Men, konstitisyon 1987 amande a, se yon konstitisyon rijid. Lè m di rijid, se paske se yon konstitisyon, sa vle di ke se li menm ki prevwa, se li menm ki di ke men fason ke ou menm ou kapab amande l. Se li menm ki detèmine men ki lè ke ou kapab amande l. Men pou amande l, fòk ke, men kounya la, pou amande l, Eske ou pan nou panse ke e moun, pa egzanp ou pral pran yon depite, ou pral pran chanm depite a, ou pral pran sena repiblik la, eske moun sa yo pral aksepte fè yon amandman ki pa nan ki pa nan enterè yo? Eske ou panse ke yon moun ki depite ankò ki senatè, li pral aksepte amande konstitisyon an, pandansetan ke li menm li swete toujou senatè, li swete toujou depite, pandansetan ke amandman sa a ap vin diminye avantaj ansanm avèk privilèj ke li menm li genyen. Se sa! Paske menm chanjman konstitisyon an, se andeyò paleman an ki, se andeyò paleman an pou l fèt. Se andeyò paleman an. Paske pa gen moun ki la yo, se pa yo moun ki pral aksepte chanje konstitisyon an. Paske konstitisyon ki la, li pèmèt ke yo menm yo toujou la, li nan enterè yo. Sa di ke konstitisyon an li pa nan enterè popilasyon an, men li nan enterè, li nan enterè depite yo, li nan enterè senatè yo. Se sa. Ok. Nou rive nan fen emisyon an. N ap di mèsi ak tout moun ki t ap gade emisyon nou e ki pral gade emisyon an. Mèsi ansanm avèk pwofesè Kesnel Joseph ki t ap ki t ap ki poze plizyè kesyon e se de kesyon pètinant. M ap di w ke nou mwen vrèman apresye sa. Mèsi. E mèsi tou ak tout lòt moun ki pral gade emisyon an ou ankò ki ap poze kesyon. N ap di w ke nou kapab toujou kontinye poze kesyon, n ap reponn nou nan espas kòmantè la. Emisyon Edikasyon Jiridik ou Politik se yon emisyon ki prezante pa mwen menm Rebelson Rebelson Marc. Se yon emisyon ki pase sou paj Facebook la chak dimanch 4 è, 5 è, kote ke nou pale sa ki gen rapò avèk dwa e sa ki gen rapò ansanm avèk politik. Mèsi.